Sa poko janm rive w pou pran yon entènèt wifi mete lakay ou, epi ou pran modpas la, ou ekri l yon kote, oubyen ou jis konekte wifi an sou telefòn ou, men ou te bliye ekri modpas la yon kote. Bon, ann di ke ou te ekri l yon kote, men ou bliye kote ou te ekri l lan. Oubyen ou te ekri l nan yon papye, papye sa li pèdi. Epi w ap bay tèt ou pwoblèm, ou ta renmen konnen modpas wifi sa ke ou itilize lakay ou a. E anpil fwa nou konn gen yon fanmi nou oubyen yon zanmi nou ki vin lakay nou, ki mande nou èske nou gen wifi lakay nou. Bon, erezman nou konn genyen, men se byen malere, nou bliye modpas lan. E lè nou bliye modpas lan konsa, nou souvan kontakte, nou bay tèt nou pwoblèm kontakte konpayi ki te mete entènèt wifi an pou nou, pou ke nou kapab sonje modpas ke nou genyen an. Donk ret swiv videyo sa jiska lafen kote ke m pote 2 metòd ki trè senp e trè fasil kote ke m pral montre w si tout fwa ou gen wifi konekte sou telefòn ou oubyen sou laptòp ou, malgre jodi an se moun ki gen laptòp ke m pral ansenye 2 metòd sa yo, aprè m gen yon lòt videyo ke m pral pote pou moun ki itilize telefòn android, m pral montre nou kòman ke nou ka dekouvri an di yon kòd wifi, yon modpas wifi san oken pwoblèm. Men pou dekouvri kòd sa, fò ke wifi sa ou genyen l konekte sou telefòn ou. Pandan ou genyen l konekte, m pral montre w kòman ke ou ka dekouvri modpas sa san oken pwoblèm. 2 metòd sèlman, sèlman rete swiv videyo an, ou pral dekouvri 2 sekrè ki konn ap ba nou anpil pwoblèm. Ann ale! Premye metòd ke nou pral fè an, se kisa ke l ye? Metòd sa li senp epi li fasil. Lè n ap gade nan espas anba la, donk m ap montre nou an di flèch lan ke m ap travay ansanm avèk li la. Lè nou desann anba ansanm avèk flèch lan la, n ap gade nan ikon sa la nou ye an la. Donk, lè nou klike sou li, li pral montre nou an di tout aplikasyon oubyen tout ikon ki andedan li. Lè m klike sou siy sa la, mwen fè yon klik goch sou li. Donk, eseye prete atansyon. Lè m fin fè klik goch lan sou li, li ouvri tout sa yo ban mwen. Ki se Bluetooth ke m gen sou laptop mwen an, ki se kamera m gen ki konekte sou li, m gen torrent sou li, m gen tan dot lòt aplikasyon sou li toujou. Donk, sa ki enterese nou, se Wi-Fi an, paske se li menm nou bezwen dekouvri, an di modpas lan pou ke nou ka konekte yon zanmi nou ki vin lakay nou, oubyen yon fanmi nou ki vin vizite nou. Donk, lè nou fin rive an di sou ikon Wi-Fi an, n ap fè yon klik dwat sou li. Lè nou fin fè yon klik dwat sou li, donk nou ka remake anlè a li make Solucionar problemas, epi anba li make Abrir configurações de rede e internet. Penenpòt moun nan ou pa pale pòtigè, donk se kreyòl ou pale oubyen fransè, m panse w ap sèlman an di fè chemen m fè yo, malgre w pa konprann an di lang lan, men se menm bagay lan depi ke w ap itilize Windows 10. Epi lè ke ou fini, w ap klike nan enfòmasyon sa. Lè w fin klike sou enfòmasyon sa, ou gen paj sa ki pral ouvri devan w. Paj sa ki ouvri devan w lan, piga ke an di ou distrè w nan enfòmasyon sa yo ki nan espas sa la, piga w distrè w nan enfòmasyon ki sou kote an la. Donk, lè paj sa fin ouvri devan w, kisa w ap fè? W ap jis desann anba nèt. Lè w fin desann anba nèt, ou ka remake yo ba ou youn, de, twa, kat enfòmasyon. Yo di w la exibir as propriedades da rede, epi yo ba w la firewall do Windows, epi anba yo ba ou central de rede e compartilhamento. Donk, m pa menm bezwen rive nan dènye enfòmasyon an. Enfòmasyon ki pi enterese nou, se enfòmasyon central de rede e compartilhamento. N ap klike sou li, n ap fè yon klik goch. Lè nou fin klike sou li, li kareman ouvri paj sa ke n ap gade ki ouvri devan nou an la. Donk la, sa se non an di entènèt nou genyen an. Donk entènèt sa se entènèt Vivo ke li ye. Epi la yo montre nou type d'accès. Donk lè nou rive nan espas sa, kisa n ap fè? N ap jis fè yon klik goch sou li. Lè nou fin fè klik goch lan sou li kounya la, nou ka remake paj sa ouvri devan nou. Lè paj sa fin ouvri devan nou, se trè senp. Piga nou distrè nou toujou nan lòt enfòmasyon sa yo n ap gade la ki se pwopriyete, donk m ka klike sou li la, li pral ban m de seri de enfòmasyon ki pa enteresan, se pa yo m bezwen. Donk n ap sòti sou li. Nou gen la detay, donk sa pa enteresan tou, e pa li nou bezwen. Sa ke n ap bezwen klike sou li, se an di enfòmasyon sa ki se propriedades da conexão sem fio. Se enfòmasyon sa n ap bezwen klike sou li. N ap fè yon klik goch sou enfòmasyon sa. Lè nou fin fè klik goch sou li, li ouvri espas sa ba nou kote ke l ap montre nou non entènèt ke nou itilize an, èske nou la? Donk nou ka remake pa gen okenn kote yo montre nou modpas lan. Pa enkyete nou, nou pral antre sou modpas lan kounya la. Pou kounya la nou konnen modpas ke nou genyen oubyen kòd ke entènèt sa li genyen sou li, pou nou ka ann di petèt konekte yon lòt moun sou entènèt lan. Donk kisa n ap fè? N ap klike nan espas sa la ki make Segurança ki se sekirite. N ap fè yon klik goch sou li. Lè nou fin klike ann di nan espas sa ki se sekirite, nou ka remake li ouvri enfòmasyon sa yo ba nou. Donk premye enfòmasyon sa pa enkyete nou de li, nou pa bezwen klike ladan l. Dezyèm enfòmasyon sa tou nou pa bezwen enkyete nou de li, nou pa bezwen okipe l. Donk enfòmasyon ki enterese nou se ti ann di kare sa. Sou kote ti kare sa n ap remake li make Mostrar caracteres. Èske nou la? Kote ke li make montre karaktè yo. N ap klike nan espas sa. Yon fwa nou fin klike sou li, sa se modpas entènèt nou an li gen sou li. Donk se yon fason ki trè senp e fasil pou nou dekouvri, ann di, kòd nou genyen sou wifi lakay nou. Donk n ap sòti sou li, m pral montre nou dezyèm ann di metòd ke nou kapab itilize pou ke nou dekouvri ann di wifi entènèt nou. Dezyèm metòd lan se kisa ke li ye? Si toutfwa w itilize Windows 10, Se kisa w ap fè? W ap gade sou klavye ann di nan klavye Windows 10 ou itilize an, w ap gade ann di klavye ki gen ann di siy Windows lan sou li, oubyen bouton ki gen siy Windows lan sou li. W ap klike sou li, epi w prale nan lèt yo, w ap klike sou I avèk R. I, R. Lè w fin klike sou bouton Windows lan oubyen sou klavye Windows lan, Epi kounya la, ou klike sou I avèk R, donk w ap gen espas sa k ap ouvri devan w epi w ap gen lòt enfòmasyon sa yo k ap parèt. Lòt enfòmasyon sa yo pa enteresan. Yo pa enteresan ditou. Pa enkyete nou de lòt enfòmasyon sa yo. Enfòmasyon ki enpòtan se espas sa, ti kare sa ki ouvri la. Donk kisa n ap bezwen fè? Lè ti kare sa ouvri, n ap sèlman bezwen ekri andedan l an miniskil, n ap ekri N, C, P, A, pwen, C, P, L. Tout an miniskil. Èske nou la? Donk men enfòmasyon ankò yon fwa, se N, C, P, A, pwen, C, P, L. Lè ke nou fin ekri, ann di, enfòmasyon sa, n ap jis klike sou OK. Lè nou fin klike sou OK, nou ka remake ann di entènèt lan gentan ouvri devan nou. Donk lè kounya la nou gen ann di 2 enfòmasyon sa yo ki parèt devan nou, sa nou pa bezwen okipe l. Enfòmasyon ki pou enterese nou se enfòmasyon sa. Kisa n ap fè lè nou rive la? N ap fè doub klik sou ann di enfòmasyon sa, ki se klik goch, n ap klike sou li 2 fwa. Lè nou fin fè doub klik, nou ka remake gen enfòmasyon sa yo li ouvri ba nou andedan espas sa, andedan ti kare sa. Donk lè enfòmasyon sa fin ouvri devan nou, kisa n ap fè? Nou prale dirèkteman nan Propriedades das conexões sem fio. Nou prale nan pwopriyete. Yon fwa ke nou fin klike sou li, n ap fè yon klik goch sou li, nou ka remake li vin ouvri menm paj ansanm avèk premye ann di metòd nou te itilize an. Epi kisa n ap fè? N ap jis klike sou, n ap jis klike sou Segurança. Epi lè nou fin klike sou Segurança, kisa n ap fè ankò? M ap gade pou m wè si nou entèlijan. N ap klike sou Mostrar. Epi n ap klike, lè ke nou fin klike, nou ka remake modpas lan ki te ann di kache, li parèt klèman pou ke nou konekte yon lòt moun sou wifi nou itilize an. Donk m panse se 2 metòd sa yo, m panse ki vrèman enteresan kote ke m konnen anpil moun pwoblèm nou rezoud, paske nou konn ap bay tèt nou pwoblèm lè ke ann di nou pa konnen kòd wifi ke nou genyen an, oubyen penpòt ou t ale lakay yon moun epi moun nan konekte w sou wifi ke li genyen. Donk yon fwa ke moun nan fin konekte w sou wifi sa, si w vle gen fason, gen metòd pou ke w dekouvri ann di, ann di kòd sekrè ke li itilize oubyen modpas ke li itilize, ann di, oubyen kòd kle ke li itilize sou, ann di, wifi sa li genyen an. Donk m espere ke ann di kontni sa te ede nou, se yon kontni ki trè senp e fasil. Donk nenpòt dout nou ta genyen, lèse li nan kòmantè, donk nan deskripsyon videyo sa. Epi pa bliye lèse yon like, e lè ke ou fin lèse like lan, gen yon travay ki vrèman enpòtan ou toujou ede m fè e m ap mande w pou toujou kontinye ede m fè, ki se pataje videyo sa, pa fè egoyis ansanm avèk li, yon fwa ke ou fin dekouvri sekrè sa, gen anpil lòt moun ki ta renmen dekouvri sekrè sa tou. Yon fwa w pataje l, anpil lòt moun ap kapab dekouvri l. Mèsi anpil.